Ann adore Bondye ansanm. Pa bliye abòne e pataje. Pa gen nèg, sak fè l pa gen madanm, paske l pa gen posiblite nan men l. N ap konstwi, n ap fè bèl legliz, bèl isi, bèl lòt bò, se vrè. Men moun e ki nan mitan nou, kòman yo ye, kote yo rete, èske yo manje depi maten? Gen moun 100 dola, 100 dola sèlman ka ba l yon komès wi. M t al yon kote Senma, m wè yon dam ki gen 3 bwat lèt devan l, l ap vann machann. M kanpe m tranble. M mennen l nan yon pwovizyon de pat alimantè. M ba l lèt, m ba l kès lèt, m ba l espageti e m ba l sik pou l la, pou l degaje l. E si l ka gen 3 bwat lèt devan l, li ka fè komès. Men si l gen yon kès. Ann adore Bondye ansanm. E nou kwè ke nan egzijans legliz la, Mèt la mande anpil dirijan depa volontè, paske yo pa ka dirije legliz la. Se legliz Kris la, legliz kote Jezi kanpe, li di, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts, li pa ka vin yon byen yon moun. Li pa ka anndan yon misyon epi li endepandan anndan misyon, li vin yon legliz pèsonèl, li pa nan misyon non, li se yon legliz chèf, yon sèl grenn moun ki chèf li. Sa se yon abi, sa se yon vòl. Ann adore Bondye ansanm. E pou nou tout konn sa, pou levanjil la konn sa, epi dirijan yo, e pou yo bay demisyon yo, paske yo pa kapab dirije legliz, yo pa kapab. Legliz se pa chante, bat men, woule anlè, men fò antreteni legliz la, fò n konnen. Nan levanjil selon Sen Matye, chapit 17, vèsè 27, Jezi nan yon enpas pou l peye enpo, l pa kapab. Epi l di Pyè, al nan lanmè a, w ap wè yon gwo pwason. W ap jwenn yon pyès monnen nan bouch li. Peye pou ou, peye pou mwen. Gade yon modèl non. Ekri vèsè sa a wi nan Bib ou. Jezi di Pyè, peye pou ou, peye pou mwen. Se mèt li ye, li ta fè yo peye pou li sèlman, men li konnen Pyè an fami. Li konnen Pyè, li gen kay pou l peye, li gen lwaye pou l peye tou. Jodi a ou menm ki etidyan nan seminè, piga w vin met nan tèt ou al fè legliz jan mesye ap fè legliz la, non ou pap ka dirije legliz, pito w se yon manm legliz la, pito w se yon predikatè, paske konsepsyon legliz la, fò w aksepte legliz la nan tout detay li. Salomon pa gen dwa fè priyè sa a non, paske li rete nan palè, men il est le responsable du peuple. Le fait ke l se responsab, fò l konnen pèp la si plant yo, fò l konnen pèp la si jaden l pa rapòte, fò l konn sa wi. Ann adore Bondye ansanm. Enben li fè yon entèsesyon. Li mande si pèp sa a ta rive yon degre lapli pa tonbe. Ou sonje lapli te fè 3 zan 6 mwa l pa tonbe. Eli kanpe devan les prophètes de Baal sou menm woulèt priyè Salomon an. Sou menm rekèt Salomon an. Jodi a, vyeya ki nan mitan nou yo, kòman nou fè? Kòman chak fwa n ap fè yon bagay pou moun se ofrann pou n fè a? Kote enstitisyon? Kote wòl enstitisyonèl la? Nou pa gen anyen n ap regle pou moun, se yon kabare pou n ap pase. Kabare sa nou kondane avèk kwiy sa nan men nou. Fò gen kèk moun legliz ki gen gwo aktivite pou l di l responsab sa li pran l sou kont li. Pou l di l pran chaj sa, sèvant sa li pran l sou do l. Jodi a nou pa konn moun yo, nou pa konn kote yo rete. M gen lig pastè Senma ki leve kont mwen poutèt mwen di lè w ap dirije yon moun fò w konn kòman l viv, epi yo leve kont mwen e y ap chèche mwayen pou asasine m. Ann adore Bondye ansanm. Sa vle di nèg la ki rich pou kont li, li gen kadè bank, li gen tout afè li, se sou richès nan bwote lajan pa sak al met labank. Epi malerèz pa ka achte yon sandal, malerèz pa ka achte yon 3 spageti, malerèz pa ka vann yon lèt avèk yon, li pa ka vann yon fig a ze. Sa n ap fè a nou mèt fè li. E pou n te fè sa n ap fè a, pa sou do legliz pou n te fè, se pou n t al aprann metye. Se pou n t aprann pwofesyon teknisyen, enjenyè, agwonòm, nou ta fè pil lajan, nou ta fè sa nou vle. Men sou do malerèz sa yo pa gen kote pou yo rete. Ou wè jodi a, legliz nou tèlman avili, lè peyi an danje, chimè fèmen pòt legliz. M mande si nou pa wont. Kòman chimè fè fèmen pòt legliz la? Legliz la pa Bondye li ye, men Bondye lage nou. Nou wont, y ap kase legliz, y ap kase kay, y ap pran miksè anndan legliz, y ap pran opalè. Jodi a lè w anndan legliz, yo oblije anchene tout bagay anndan legliz. Men legliz pè. Legliz pa pou Bondye ankò, l pou lòm. Ou anndan legliz, tout kote w rive, tout opalè anchene. Bondye ba nou do. Ann adore Bondye ansanm. Chimè pa ka fèmen pòt legliz. Paske legliz se la maison de Dieu. Men si chimè oblije fèmen pòt legliz, legliz pa ka travay nan zòn nan, sa vle di legliz Bondye pa nan afè legliz nou ankò. Se afè pa l n ap regle. E tout moun te konnen dan lèzane 68, dan lèzane 69, lè yon bann madigra ap pase devan legliz, li etenn tanbou a. Paske li respekte sa. Jodi a, yo antre anndan legliz, yo pran miksè, yo pran opalè, yo pran dèlko, y avili nou. Se pou si je nou klè, se pou nou wè Bondye lage nou. Se pou nou t ap rele anmwe. Bondye lage n nan mitan lanmè a. Lanmè a chite, Bondye ba nou do. Gen legliz menm ki mete chèf devan legliz la. Legliz la pa pou Bondye ankò, legliz chèf. Nou pa ka fè legliz, Bondye lage nou. E jodi a, piske nou di Bondye isi, an nou plenyen koz nou, an nou kriye, an nou lamante. Paske li di sa wi, si ce peuple sur qui mon nom est invoqué s'humilie, cherche ma face et se détourne de ses mauvaises voies, je lui exaucerai des cieux, je lui pardonnerai. Ann adore Bondye ansanm. M ta renmen nou konprann aswè a. Ou menm k ap tande nou kote w ye a, osi lontan ke vwa nou ka rive, si pa gon koupi, si pa gon entèripsyon, m swete Bondye ede nou konprann l'importance de la présence de Dieu parmi nous. M pa konn konbyen moun la ki gen bagay pou di Bondye pandan nou sispèk li la. M pa konn konbyen jèn gason ki pral di Bondye depi n legliz la, yo pa prevwa anyen pou nou. Menm jan peyi pa prevwa anyen pou nou, legliz an konplisite ak peyi a pou lage nou pou kont nou. Sa fè nou mande jèn gason an, si l pa antre nan lapriyè, si l pa rete nan prezans Bondye, pa gen moun k ap fè anyen pou ou. Men tout moun se pou fanmi yo, tout moun se pou pitit yo, tout moun se afè yo y ap regle. Si w pa degaje w menm pou w ret nan pye Bondye, lè legliz la kòmanse la, pa ret sou pewon legliz la, pa ret sou deyò a, antre, li mèt se ou menm sèlman k vini, vin blayi nan ban. Sitou ou menm, ou san defans, ou pa gen papa, ou pa gen zanmi, ou pa gen fanmi, ou pa gen moun laba. Ann adore Bondye ansanm. Ann adore Bondye ansanm. Degaje w, chache Bondye a ou menm menm. Menm jan mwen menm m t ap chache Bondye a, lè m gade m pa gen papa, m se yon pitit san papa, manman m ki pran batistè m. Lè m gade m wè m san defans. Si m pran pòz jènjan, m ap pase jèn fi, renmen jèn fi, vi m gache wi. M pran konpòtman vye a, paske m pa gen asistans. M fè plis tan m ap dòmi legliz, m ap chache la face de Dieu. E jodi a Bondye beni m. Bondye beni m tande. M konn vin legliz, m sot legliz al lakay mwen a pye. Men jodi a m vin legliz la m gen chofè m avè m. Bondye beni m. M ta renmen w menm pou fè levanjil la nan lòt dimansyon. Men jan tout moun ap regle afè yo, jan tout moun se pitit yo wè. Yo pa wè w, yo pa wè w. W ap mouri pwatrinè monitè. Ou pa ka bon lèt a kola antanke monitè. W ap mouri TB, yo pral rekonèt ou sanatoryòm nan fen klas lekòl di dimanch. Paske pandan lekòl dimanch la, yo pa prevwa yon kafe, yo pa prevwa yon kola pou ou. Si ya prevwa l, mèsi. Men gen kote, monitè a se krache l ap bwè. Se yon sèl moun ki pou rich, yon sèl moun ki pou byen, yon sèl moun ki pou depanse jan n vle, fè gaspiyay lajan. Yo pral peye Bondye sa. Y ap ba doktè ladan l e rès la pou fineray yo. Ann adore Bondye ansanm. Nan, mwen konprann aswè a, pandan Bondye nan mitan nou an, m pa konn sa w ap di. M pa konn sa jèn demwazèl y ap di, poutèt yon nèg te peye yon kou pou li, nèg la oblije plase avè li. Poutèt yon nèg te ba l yon kòb pou l al peye, pou l al peye nan enfòmatik, nèg la oblije depoze l nan travay la, epi finalman aprè kèk mwa, l ansanm a nèg la, malgre nèg la gen madanm ni, paske l pa gen okenn asistans, pa gen okenn moun ki wè l, sèlman l la pou l chante. Pran wòb tòj koral pou l met sou li pou l chante, li pran nan men moun, li oblije plase avèk yon moun pou ba l tòj la. L ap chante se vre, men tòj la enpi, tòj la pa pwòp. Ann adore Bondye ansanm. Pa gen moun ki prevwa pou fè don, pou ba kèk moun tòj. Gen moun ki pa ka achte tòj la, gen moun ki pa ka fè tòj la. Kèkfwa nou fè moun anpil egzijans, men nou bliye si gen malerèz nan mitan nou. Menm lè nou gran nèg, nou milyonè, men gen moun ki nan di. Gen moun si manman n fè tòj la pou li, l ap fè semèn nan li pa manje. Li lè pou n konprann levanjil la nan nivo levanjil la, men pa nan nivo nou menm ki milyonè, ki rich, ki gen lajan agoch adwat, depanse fè sa nou vle. Le Seyè, li konnen legliz la, li konnen pèp li. E m ta vle w konprann aswè a, lè Bondye ap defann koz pèp li, li fè dega wi. Lè Bondye wè soufrans, ou sonje Letènèl te di Moyiz, J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Et je me suis descendu pour vous dire, va dire à Pharaon, laisse. M konnen Bondye pral retire pèp sa a anba nèg k ap tòtire l tout jounen, ap pran kòb nan men l, li pa bezwen konn kote l rete, li vin tounen yon sansi. E jodi a, Bondye pral regle koz pèp la. Gen anpil nan dirijan, gen anpil ki mouri deja, gen anpil ki enfim, gen anpil ki ka doktè, gen anpil ki pou operasyon, gen anpil pye koupe. Se jijman Bondye k tonbe, paske yo jere koz pèp la mal. Salomon antanke dirijan, Moyiz antanke dirijan, nan Egzòd 32, lè pèp la fè vo dò a, Moyiz antanke dirijan sousye Lè l gade l wè pèp la tonbe nan idolatri, li wè kòlè Bondye pral tonbe sou pèp la. Li di, Senyè, pèp la komèt yon gran peche. Padone yo. Si w pa vle padone yo, efase non m nan liv lavi a. Letènèl di, Non, Moyiz, se pa non w m ap efase, men se non moun ki fotif la m ap efase. Ou menm k ap dirije, ou menm ki nan gwoup, ou menm ki responsab, sispann domine sou moun, ou domine sou moun twòp. Ou pa ka nan yon gwoup, w ap dirije yon gwoup, ou bay yon inifòm, ou menm pou fè inifòm ou an diferan, se pa gwoup li ye, se pa inifòm li ye, kote ou pral inifòm diferan an? Ou gen yon kole, ou fè pa w l yon jan, ou fè manch pa w l yon jan, sa w vle, ou gen espri chèf. Espri chèf la pa nan rad la li ye, se nan konpreyansyon an, se nan soumisyon an, se nan asistans la, se nan efasman de swa. E pa la chèf la. Watchman Nee di, Otorite etabli a, se pa nan kòmandman li ye, men se nan konpreyansyon an. Ou wè, lè w konprann yon moun, li esklav ou. Kòman w ta vle yon moun ap desèvi w? Ou pa mande l kote l al lekòl, ou pa mande si pitit li al lekòl, ou pa mande kòman madanm li ye, sèlman ou pran l kòm tchoul, ou leve l katrè di maten, ou leve l senkè di maten, ou pa konn kote l rete, ou pa konn si l dwe kòb kay, ou pa konn si l dwe kòb lwaye. Mwen, m gen chofè k ap kondi machin pou mwen, m pa vle l dwe. Poukisa m pa vle l dwe a? E lè l ap kalkile dèt li, li ka antre an bon galri avè m nan machin nan. M pa vle l chita pou l ap kalkile. Si m abiye, se pou l abiye tou. Si m gen twa kostim, se pou l gen yon kostim reprezantab. M pa trete l kòm chofè, m trete l kòm sèvitè de Dye. Li lè pou nou sispann betize ak karaktè moun. E si nou pa degaje nou kòm Bondye mande nou depa volontè deja, nou revoke deja, n ap fè ti aktivite. Nou revoke lontan. Mèt, sèlman mèt la mande n pou nou ranmase afè nou a tout fanmi nou. Ale! Nou gen viza, nou mèt al nan peyi etranje, ba legliz yon souf. Gen pami nou, tout fanmi nou laba, se sèl nou menm k anndan legliz la tankou yon balèn. Sa se yon mechanste. Yon moun pa ka dirije yon legliz pou fanmi w pa la. Pou pitit ou pa la, pou tout moun wè modèl fanmi w, pou yo konnen ki modèl, ki katalòg y ap adopte. Jodi a, legliz nan enpas, legliz nan doulè de lanfantman, legliz nan sal akouchman, legliz nan yon kouch danjere, de pye devan, lezo a kase deja, e doktè a pa ka preskri ankò, se gan pou l met nan men l, pou l fè kouch la. Jodi a nou a la veille du retour de Jésus-Christ. Se pa fòm mesaj sa pou nou ta preche, men legliz an reta. Ann adore Bondye ansanm. Kòman w ta vle pou yon kay fin fèt, konstriksyon fin fèt, epi pou enjenyè a di, daprè sondaj li, daprè etid li, mezon an fèb, y ap pete mi pou mete gwo poto, gwo poto semèl, gwo poto, gwo poto lou. Paske mezon an li pa ka, li vilnerab, mezon an pa ka reziste devan entanperi. E jodi a, e pa mesaj sa k ta dwe ap preche non. Lè w ap gade limanite, lemonn antye, kòman bagay la ap dewoule, aksidan, siklòn, moun ap mouri, les événements du monde, nous sommes à la veille du retour de Jésus-Christ, comme apôtre Pierre déclare, la fin de toutes choses est proche, soyez donc sobres et sages pour vaquer à la prière. Men jodi a nou an reta. Poukisa pou mesaj sa pa preche lè dirijan legliz yo pran legliz la kòm byen pa yo? Se de grenn nèg ki toujou ap dirije, yo pa fòme pèsonn. Poukisa pou mesaj sa pa preche? Lè yon legliz gon revèy, li gon kwazad, legliz la pa gon grenn predikatè pa l. Nou mande si dirijan legliz la pa wont pou yon legliz ap preche yon kanpay, li pa gon predikatè pa l. Si l pa wont e l travay mal. Ann adore Bondye ansanm. Paske konsepsyon legliz la se renouvèlman. Konsepsyon legliz la se relèv. Konsepsyon legliz la se fè dè disip. E si Jezi antanke Dye pèsonifye, li ta ka fè travay la pou kont li, poukisa l chwazi 12 apot? Poukisa Jezi pase bò lamè de Galile epi l di dèzòm, suivez-moi? Poukisa l di sa? E l pa di nèg yo suiv li pou y al fè restavèk li, tchoul, non, non. Li di nèg yo suiv li pou l fè karaktè yo, pou l enjekte, pou l enkilke lè nosyon ministeryèl. Li pa pran nèg pou al fè travay lakay li, pou l voye. Li pa pran nèg pou l bezwen pou l voye rete avè l, tchoul li, non. Men l pran dèzòm pou l fòme yo. E n te wè tès la l te fè a nan Levanjil selon Sen Lik chapit 10, la mission des 70. Li voye 70 zòm ale an misyon. Li ba yo pouvwa pou geri malad. Li soufle sou yo. Li ba yo lè nosyon avan Lapannkot. Lè nèg ap tounen, nèg yo tèlman efektye yon misyon an jwa. Le texte nous dit, les 70 revinrent avec joie. Li di, Seyè, les démons même nous sont soumis par ton nom. Jésus dit, non, monsieur, ne vous réjouissez pas de ce que les démons vous sont soumis, mais réjouissez-vous plutôt de ce que vos noms sont inscrits dans le royaume des cieux. Ann adore Bondye ansanm. M ap montre w aswè a pasyans ke Jezi pran ak disip yo, men malgre sa nèg yo an reta. Disip yo wè nan Jezi yon gran òm. Malgre fòmasyon l ap ba yo, li fè gerizon devan yo, li resisite mò devan yo, li ranvwaye konvwa finerè devan yo pou nèg yo ta ka pran de nosyon pou yo kanpe. Nèg yo an reta wi. Ou sonje dènyè reyinyon Jezi ap fè ak disip yo nan Akt premye, vèsè 5, 6, 7. Lè Jezi fin pale, gen youn ki leve men di, Seigneur, est-ce en ce temps-là que tu rétabliras le royaume d'Israël? Li di, ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité. Mais vous, vous recevez une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous, vous serez mes témoins à Jérusalem, dans la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Pandan Jezi ap fè dènye reyinyon sa a, Labib di nan vèsè 9, 10, 11, pye Jezi pèdi tè, Jezi sispann. Nèg yo tèlman pa fè pwovizyon, le texte nous dit, ils avaient les regards fixés vers le ciel. Ces deux hommes vêtus de blanc qui apparurent et dit, Hommes Galiléens, pourquoi arrêtez-vous à regarder au ciel? Car ce Jésus qui s'en est allé reviendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. Mes chers amis, ann nou reflechi konsepsyon legliz la. Ou menm k ap etidye, ou menm ki nan seminè, ou menm k ap etidye, pou pa vin repwodui sa. Sèlman sou chè ou tout bagay, ou pa konn anyen k ap pase anndan asanble a. Ou pa konn anyen de moun ki nan legliz la, de vyeya, de vèv ki pa gen pitit, ki pa gen mari, ki lage pou kont yo, k ap dòmi nan yon vye kabann fè kase. Se la konsepsyon legliz la. Lè Jezi kanpe, l di, L'Esprit du Seigneur est sur moi pour annoncer de bonnes nouvelles aux pauvres, pour envoyer libres les opprimés, pour déclarer la liberté aux prisonniers. Ann adore Bondye ansanm. Legliz ap konstwi, se vre, nan espas, li bezwen anpil moun, se vre, men fò n pran tout faz konstriksyon an. Konstriksyon materyèl, konstriksyon fizik. Gen moun fò n konn kay li, fò n konn kote l rete, fò n al priye avè l, fò n voye l ka doktè, fò n antreteni l, mete moun pou fè manje pou li, mete moun pou benyen l. Kòman m ta vle mwen menm antanke evanjelis, m ap preche levanjil patou, epi pou Lesenyè ta ban m ministè dè vyeya pou okipe lè vyeya. M gen 6 selil vyeya m okipe. M gen vyeya Senma, m gen vyeya Kafou Difò, m gen vyeya Dèlma 20, m gen vyeya Mache Seradòt, m gen vyeya Senmaten. M gen vyeya toupatou wi. Pandan m te Miami, gen yon medsen ki di, e Frè Telor, m ap vin Ayiti, sa pou m fè pou ou? M di, mwen m pa bezwen anyen, m satisfè. Men m gen dè selil de vyeya, si w vle w mèt al travay avè yo. Li di, kote w ap voye m? M voye l Senma, m gen 14 vyeya. L al pran swen yo, ba yo medikaman, ba yo manje, met rad sou yo. Nou menm nou pa konn afè vyeya nou menm. Nou sèlman la, n al ba yo lasèn. Dyak la k al ba yo lasèn nan, li pa menm gade sou ki kabann li kouche. Li pa menm gade si l manje. Li pa menm gade ki vye rad sal ki sou li. Sèlman l la pou l vide lasèn nan nan gòj li. E m ta renmen asiste lòm nan. M ta renmen asiste lòm nan. M ta renmen legliz. Sa m ap di la, Jezi te di l tou wi. Nan levanjil selon sen Matye, lè Jezi rankontre ofisye women an ki di, Mèt, mon serviteur souffre de paralysie à la maison. Jezi twouble pou l wè yon ofisye women, nèg revòlvè, zam, nèg galil, nèg fal. Gen sansiblite pou sèvitè l. Gen nèg li mèt ap voye w depi maten jous aswè, li p ap janm mande w si w manje. Li p ap janm mande w si pitit ou al lekòl. Tout timoun al lekòl, konbyen k pa ale? Li p ap janm mande w sa. Sèlman ou la pou l voye w, levanjil la ba l dwa pou l voye w. Ann adore Bondye ansanm. Jezi, lè l gade pou l wè ofisye women an gen kè sansib sa a, Jezi tèlman twouble. Li di, Je vous déclare que même en Israël, je n'ai pas trouvé aussi grande foi. Petèt sa m ap di aswè a, nou ka twouve li tèlman rèd, tèlman lou. Jezi te di, Même en Israël, je n'ai pas trouvé aussi grande foi. Et je vous déclare, vous allez voir les hommes viendront de l'Orient à l'Occident et seront à table avec Abraham, Isaac et Jacob. Et cependant, le fils du royaume seront jetés dehors. Jodi a, nèg Bondye pran pi ba, nèg Bondye pran nan ret a matant, bwote bonm dlo, bonm dlo nan tèt, se yo ki pi malveyan, se yo ki pi pa konn koz moun. Timoun ki ret avè pa gen kote pou l dòmi, dòmi kote chyen p ap dòmi, gadyen lakay yo grangou pase chyen. Gadyen sal, gadyen pa gen bwòs dan. Si nou pa ka fè levanjil, nou pa ka fè l, an nou chanje legliz la, an nou vann materyo de konstriksyon. An nou vann bwa 1 12 16, an nou vann fè 3 uityèm, an nou vann fil aligati. An nou vann klou tòl, an nou vann siman, an nou vann pikman. Nou pa ka fè legliz paske il y a les exigences de l'église. Si w vle fè legliz la nan vrè sans, pa legliz antrepriz, byen yon sèl moun ki rache l koupe, ki gen dwa sou tout bagay nèt, non, men yon pouvwa repati. Legliz kòm yon gouvèneman ki divize an depatman e an seksyon. Se pa yon sèl grenn moun ki pou chèf rache koupe. Fò gen plizyè depatman. Menm jan de gouvèneman, gen depatman de la jistis, gen depatman de la sante, gen depatman de ledikasyon. Dèfwa entèl ki dyak la, kilè l dyak? Li konnen l dyak lè y ap bay lasèn pou l ka separe pen, pase kabare. Men li pa gen okenn atribisyon. Yon dyak se yon minis. E l te sipoze gen yon ministè. Ke le Senyè kontinye preche levanjil sa. Ann adore Bondye ansanm. Pa bliye abòne e pataje. Aprè mesaj pawòl Bondye ke nou tande ki te klèman preche, nou prale chante yon kantik. Se le numéro 291 an fransè, des chants d'espérance. Nou ta mande moun k ap sòti yo pran ti pasyans, pa mache nan asanble an. Nou pral pwononse benediksyon. Venez, cœurs souffrants et meurtris, ô médecin de l'âme. Se yon sèl moun ki di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Par Jésus, vous serez guéris. Que votre voix l'acclame. Lapè Bondye avè w. Kiyès ke vwa w bezwen aklame? Kiyès vwa w bezwen aklame? Paske se Jezi sèl ki se Jezi sèl ki konn bezwen tout moun. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gloire à Dieu. Nous ne voulons pas nous enorgueillir ici pou di ke nou pa gen pwoblèm sa yo. Nou p ap anògeyi nou. Men an menm tan, la Bible di nan Philippiens chapitre premye, kite levanjil pre. Gen moun k ap preche pa anvi. Gen moun k ap preche pou bay pwoblèm a moun k ap preche tout bon. Men. Ti Jan, sa w gen ou tris konsa? Ah, m gen yon bann kesyon evanjelik ap ban m panik. Oh, ou pa branche? Sou YouTube ak Facebook, depi w tape Ann Adore Bondye Ansanm, ou mèt di w sove. Yo gen yon emisyon ki rele Aidez-moi silvouplè. Li fèt an dirèk chak samdi 7 è nan aswè. Y ap ede w konprann anpil kesyon biblik ak evanjelik. Tout verite lidè legliz yo pa vle bay, w ap jwenn yo la. Ou ka tou pwofite mande konsèy familyal avèk èd lapriyè w tou. Woy, kot m ap jwenn yo ou di? Sou Facebook ak YouTube, tape Ann Adore Bondye Ansanm. Mezanmi m sove ak Ann Adore Bondye Ansanm, chak kesyon m yo gen repons ak referans ki pou ba yo bon sans. Èske yo gen WhatsApp disponib? Wi Ti Jan, w ap jwenn yo sou +1 786 448 38 33. Waw, telefòn mwen dichaj sanm poko fin tande enfòmasyon yo. Antouka, m pral sou Facebook ak YouTube, m pral tape Ann Adore Bondye Ansanm pou m ka poze tout kesyon m yo. M ap mande yo konsèy ak èd lapriyè m tou. Pa bliye abòne e pataje. Y ap kontan gen w nan fanmi Ann Adore Bondye Ansanm nan. Ti Jan, sa w gen ou tris konsa? Ah, m gen yon bann kesyon evanjelik ap ban m panik. Oh, ou pa branche? Sou YouTube ak Facebook, depi w tape Ann Adore Bondye Ansanm, ou mèt di w sove. Yo gen yon emisyon ki rele Aidez-moi silvouplè. Li fèt an dirèk chak samdi 7 è nan aswè. Y ap ede w konprann anpil kesyon biblik ak evanjelik. Tout verite lidè legliz yo pa vle bay, w ap jwenn yo la. Ou ka tou pwofite mande konsèy familyal avèk èd lapriyè w tou. Woy, kot m ap jwenn yo ou di? Sou Facebook ak YouTube, tape Ann Adore Bondye Ansanm. Mezanmi m sove ak Ann Adore Bondye Ansanm, chak kesyon m yo gen repons ak referans ki pou ba yo bon sans. Èske yo gen WhatsApp disponib? Wi Ti Jan, w ap jwenn yo sou +1 786 448 38 33. Waw, telefòn mwen dichaj sanm poko fin tande enfòmasyon yo. Antouka, m pral sou Facebook ak YouTube, m pral tape Ann Adore Bondye Ansanm pou m ka poze tout kesyon m yo. M ap mande yo konsèy ak èd lapriyè m tou. Pa bliye abòne e pataje. Y ap kontan gen w nan fanmi Ann Adore Bondye Ansanm nan. Ann adore Bondye ansanm. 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 Ti Jan, sa w gen ou tris konsa? Ah, m gen yon bann kesyon evanjelik ap ban m panik. Oh, ou pa branche? Sou YouTube ak Facebook, depi w tape Ann Adore Bondye Ansanm, ou mèt di w sove. Yo gen yon emisyon ki rele Aidez-moi silvouplè. Li fèt an dirèk chak samdi 7 è nan aswè. Y ap ede w konprann anpil kesyon biblik ak evanjelik. Tout verite lidè legliz yo pa vle bay, w ap jwenn yo la. Ou ka tou pwofite mande konsèy familyal avèk èd lapriyè w tou. Woy, kot m ap jwenn yo ou di? Sou Facebook ak YouTube, tape Ann Adore Bondye Ansanm. Mezanmi m sove ak Ann Adore Bondye Ansanm, chak kesyon m yo gen repons ak referans ki pou ba yo bon sans. Èske yo gen WhatsApp disponib? Wi Ti Jan, w ap jwenn yo sou +1 786 448 38 33. Waw, telefòn mwen dichaj sanm poko fin tande enfòmasyon yo. Antouka, m pral sou Facebook ak YouTube, m pral tape Ann Adore Bondye Ansanm pou m ka poze tout kesyon m yo. M ap mande yo konsèy ak èd lapriyè m tou. Pa bliye abòne e pataje. Y ap kontan gen w nan fanmi Ann Adore Bondye Ansanm nan. Ann adore Bondye ansanm. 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 Ann adore Bondye ansanm.